Nou divize. Se yon zam ènmi an tire. Sa vle di, pa bliye l byen menm. Chak jou sa l ap fè, l ap travay pou l divize legliz la, pou l separe legliz la. Depi l fin divize legliz la, li posib pou l pran l. Bat estomak. Se mwen menm, se mwen menm, se mwen menm. Vwa gen nèg ki mete tèt li an premye, se li ki pi gwo chèf, se li ki pi sesi. Pwoblèm pa lòt la pa pwoblèm pa l. Li pa wè lòt anyen regle pou li menm. Lòt la nan nesesite, li pa okipe l, li pa konn anyen. Sèlman l ap manje lajan, l ap bwè lajan. Manje l ap bwè l menm. E bat estomak, e mwen k pi gwo, e mwen k pi sesi, e mwen k pi sela. Kretyen an pa ka konsa. E lòt bagay, tande sa byen. Sistèm gwo kretyen, si kretyen sa a sòti nan pwogram Lisifè, twa ka legliz dan lemond se anvlope yo anvlope olye yo devlope. Men sa ki fè sa, Lisifè bay de seri grenad ak bonm gratis pou fè pwotestan ak pwotestan fè lagè andedan legliz. Men lis non yo. Tande sa maten an. E sa k fè m vle w ban m atansyon, pa panse avèk lakay. Se pou aprann pran tan pou chita pou tande levanjil. Pa panse avèk mache, nan, nan. Bagay sa e bagay k ap pase yo ye. Men lè w jwenn pwovizyon espirityèl, se pou resevwa l. Bagay sa yo pa gen fen, yo menm. Gwo sistèm k ap ravaje tan la. Sou kesyon de gwo kretyen, ti kretyen, sa e gwo pastè, sa e ti pastè, sou kesyon de bishop, nèg ki gen tit, se tou sa. Pastè sa sòti pastè li ye li menm bagay. Sou bagay konsa. Ènmi an k ap tire. Non, pa gen gwo pastè, pa gen ti pastè, tout pastè se menm. M toujou di w sa. Nou batay m ka toujou ede w. Men se gras anndan m nan k ede w. Bondye beni w.